Bon. N ap fè yon ti live la. N ap salye tout moun. E nou pral fè yon deba sou lanmò prezidan Jovenel Moïse. Deba ap sitiye sou lanmò prezidan Jovenel Moïse. E nan analiz ke m t ap fè, yon prezidan rete yon prezidan. Kit ou te di l defakto, kit yon sektè te di l manda l fini, men l te toujou rete yon prezidan, se li ki t ap pran desizyon pou peyi a. Se li ki te toujou reprezante nou nan tèt peyi a. Se yon bagay a respekte. Lè w gade lanmò Jovenel Moïse, kèlkeswa jan yon nèg ou ta gen yon hèn nan kè w kont prezidan Jovenel Moïse, kèlkeswa jan w ta rayi prezidan Jovenel Moïse, men se yon wont pou la nasyon, pou ke yon gwoup moun chwazi deplase, yon gwoup etranje, kolonbyen, m pa konnen wadwe kote sòti a, pou vin touye pwòp prezidan lakay ou. Se yon wont li ye, se yon wont avèk la nasyon. M twouve li trè banal pou moun tiye yon prezidan nan eta parèy. Gen rale yon zam ou gwè ou tiye yon moun. Men lè w gade aprè tout si yo fè pou prezidan, yo wè ke yo pete 2 je prezidan, yo bat li, yo kase ponyèt li, yo kase pye li, yo fè l tout mal ki egziste avan yo touye l. Ou lè w gade sa, selon rezilta ki sòti nan medya yo, ou wè son, ou wè moun sa, son anti-patriyòt. Men sèl sa m konnen, sèl sa m konnen, pa gon peyi nan lemonn k ap aksepte sa. Paske si yon peyi nan lemonn aksepte sa, nenpòt prezidan nan lemonn, si sa ta rive nenpòt prezidan nan lemonn, y ap pran pa Ayiti a kòm egzanp, ou te aksepte l, fò y aksepte pa w la tou. E di, pa gon peyi nan lemonn k ap aksepte sa. Kèlkeswa jan lajistis an Ayiti prale sou dosye a, entènasyonal ap fòse yo fè jistis, fè limyè sou Jovenel Moïse. Pa gon prezidan lemonn ki pa fòse yo fè limyè sou Jovenel Moïse. E to ou ta, m konnen lajistis gen pou l triyonfe. To ou ta, limyè gen pou l triyonfe sou fènwa. To ou ta. Ebyen, sa m ap di pèp ayisyen, an nou pa kite yon gwoup moun itilize nou pou n ap fè gè antre nou menm. Se menm jan, lè w ap etidye istwa, yo pale de kontrent fizik, kontrent moral. Sa k te kontrent fizik la, fò m esplike w sa, nan pèt ou gen dwa pa t fè istwa w byen. Kontrent fizik la, se lè yo pran yon pye w, yon ponyèt ou, yo mare chak nan yon cheval, yo fè chak fè yon bò, yo dekapite w, yo fin avè w. Sa k te kontrent moral la, blan te konn itilize alkòl, yo fè w bwè tafya, yo fè w sou, yo fè w tèlman sou w ap woule atè, w ap fè grimas nan figi moun, epi yo reyini pitit parèy yo pou y ap fè w griyen dan sou ou. Se sa ki te kontrent fizik la nan epòk esklav. Jounen jodi a, nou ka wè metòd la chanje. Yo, lè w sou konsa, w ap fè grimas, yo fè w batay antre ou menm, esklav ak esklav ap batay tankou kòk ki nan gagè. Se sa ki te kontrent moral la. Yo fè w bwè tafya jiska w sou, w ap goumen antre ou menm, w ap fè grimas, w ap woule atè, yo fè nou batay antre nou menm. Sa, se te kontrent moral la pou yo te ka montre ti pitit yo nou pa anyen. Ebyen, jounen jodi a, li vin sou fòm lòt metòd. Yo ame geto avèk geto pou goumen antre yo menm, epi menm yo ap fè pitit yo griyen dan nou kòm idyo. Li lè li tan pou nou aprann fè lapè antre nou. Li lè li tan pou nou aprann padone youn lòt. Li lè li tan pou wè mwen pa èlmi w, mwen ou pa èlmi m, pou nou avanse Ayiti. Men m konnen si nou pa chwazi fè antant antre nou menm, de jou an jou n ap vin pi mal. Men si n fè antant antre nou menm, pou nou wè byennèt peyi a, pou n retire eka pèsonèl nou, Ayiti ka vin kapab chanje. Dezyèm bagay m pral di, kèlkeswa òm politik, kèlkeswa òm politik ki aple vin prezidan Ayiti, limyè sou lanmò Jovenel Moïse li enterese l. Paske si limyè pa fèt sou lanmò Jovenel Moïse ou pa ba l jistis, li pral rete kòm yon koutim lakay nou pou l repete nèg ap touye prezidan. Men yon fwa nou fè limyè fèt sou li, koupab yo peye, bat pou nou pa fè inosan peye pou koupab, men koupab yo peye zak malonèt yo a, pou sa pa repwodui ankò. Pou sa pa repwodui ankò. Kèlkeswa nèg ki aple vin prezidan Ayiti, ki konte vin prezidan Ayiti, limyè sou lanmò Jovenel Moïse enterese l. Fòk koupab yo pini pou sa pa repete. Paske si w pa fè sa jodi, demen gen dwa se ou menm ki vin prezidan, gen dwa se mwen ki vin prezidan, gen dwa se yon lòt ki vin prezidan, epi li repete. Lè sa tou ba di w, ou pa bay Jovenel jistis, e nòmal pou kriminèl yo panse Ayiti se yon peyi gagòt li ye, yo ka kontinye touye prezidan. E di, kèlkeswa nèg ki aple vin chèf de leta, jistis, limyè enterese pou fè sou lanmò Jovenel Moïse. E pou yon bagay pa repete, fòk ou pini moun yo nan yon pwen dènye dimansyon pou trase yon egzanp pou lòt moun pa janm pran chans fè l. M pa janm di Jovenel Moïse li te yon bon prezidan, li pa te yon bon prezidan. Paske lavi a konsa li ye, ou ka bon pou yon gwoup moun, gon lòt gwoup moun ou pa bon. Menm jan w ap jwenn gon gwoup moun ki renmen m, gon gwoup moun ki pa renmen m. W ap jwenn gon gwoup moun ki renmen w, gon gwoup moun ki pa renmen w. Fò w asepte lavi a avèk sa. Paske sa fè lavi a gen wi l gen non. Li gen byen, l gen mal. Ou konprann? Se de opoze sa yo pou met ansanm pou avanse. Menm jan lè w pran yon fil kouran, gen pozitif, gen negatif, men yo aranje, yo fè yo bay limyè. Menm jan nan lavi a, men menm nan vi pa m, ni moun ki pale m byen, ni moun ki pale m mal, mwen pran sa ki nesesè bò kote yo pou m avanse avèk lavi m, pou m fè vi m vin meyè. Paske lè moun pale m mal, mwen pran leson ladan. Ou pale m byen, mwen pran leson ladan. Sa fè m fè pa an avan. Ou konprann? Menm jan yon prezidan, w ap tounen moun ki pale w mal, ki pale w byen. Men pou otan ke, sa pa mande pou rive nan yon nivo pou touye yon prezidan. Touye yon prezidan, sa se yon bagay anti-patriyòt. Ni sekirite prezidan yo, ni tout sekirite prezidan yo, ni chèf sekirite prezidan yo. W ap wè prèske tout gran peyi ap kòmanse chèche konn non nèg sa yo, pou yo mete yo nan yon lis teworis, paske yo pa konn si yo koupab, si yo pa koupab. Ou konprann? Pou yo evite pou nèg sa yo pa antre lakay yo. W ap wè tout gran peyi la, menm Sendomeng, ap chèche konn lis kiyès ki te sekirite prezidan Jovenel Moïse, ni anndan kay, ni nan lari ki bakòp patou ki te sou wout la, pou yo met non lis nèg sa yo nan imigrasyon, pou yo antre la, pou antre lakay yo. E menm moun yo pran yo, lajistis deklare yo koupab yo tou. W ap jwenn nèg sa yo, vi yo tou fini. Pa yon peyi ki pral asepte gen lyen ansanm avè w, vi w ap tou fini o nivo politik, o nivo sosyal, tout jan. Monchè, m wè se pi gwo erè yon nèg ka fè, antre nan destriksyon. Menm yon senp sitwayen pa merite mouri. Tout moun fèt pou viv. Tout moun fèt pou viv. Paske e Bondye ki bay lavi. E Bondye gen dwa pou l wete lavi. Ou pa t bay lavi. Antouka, m swete nou pran konsyans. Fòk nou pran yon konsyans. 12 janvye 2010, nou pa t pran konsyans pou nou chanje Ayiti. M espere sitiyasyon sa fè Ayisyen pran konsyans pou nou chanje peyi a sèt fwa si pou de bon. Ke Bondye beni pèp ayisyen. Bye.